Lendi premye fevriye, madi premye fevriye 2021, Jovenel Moïse ap make 5 jou pou l kite pouvwa a konstitisyonèlman. Ebyen, pèp ayisyen an di yo ap bay yon grèv toupatou anndan peyi an. Tout sendika enplike. Lekòl fèmen pòt yo, kouwè menm jan tout otèl nan peyi an ap fèmen pòt yo, tout biznismann deja di yo dakò pou yo sipòte grèv sendika yo lanse nan 10 depatman peyi an. Tout fwontyè deja bloke, sètadi grèv la pran 100 pou 100. Epi pou n tou kenbe mobilizasyon an pou n fòse Jovenel Moïse kite pouvwa a e respekte sitwayen ki nan lopozisyon yo, tou kòm jan li pa li sa fèt nan lòt peyi. E nou wè Jovenel Moïse, kèlke jou aprè li sot kay senatè Nenel Cassy, li debake kay senatè Antonio Cher Ami Kato pou ke li asasinen moun sa yo. Jojo, le ou la fason ou pwale. Nou konnen ou ka fè anpil dega avan w ale, men ou nan fen manda. Nou mande minis ou yo ki ap sèvi w sèvilman an pran prekosyon. Nou mande Antonio Cher Ami Kato ak Senatè Nenel pou depoze plent nan OPC kont direktè jeneral lapolis lan avèk tout kò gang ki debake lakay yo pou al asasinen yo. E depoze l tou devan Nasyonzini pou konnen, depoze l devan òganizasyon dwa moun entènasyonal yo, dwa moun nasyonal yo pou demen, pou yo jije kriminèl sa yo. Ann batay pou yon lòt Ayiti, ann batay pou demokrasi boujonnen nan peyi an. René Monplaisir, Sektè Popilè Ayisyen. N ap kontinye.